fidèl entènot yo tripotay lakay yo, nou konsantre lakay yo pou vandredi 4 avril 2025 lan. Se konsa n ap pèmèt ou swiv an imaj mobilizasyon, manifestasyon ki genyen nan komin Leyogàn. E jan w ap gade la, se ajan BSAP yo menm, se ajan BSAP yo menm ki akonpanye popilasyon an, yon fason pou pèmèt popilasyon jwenn sekirite. E sitwayen yo menm yo di ke jodi an menm yo menm se atake e sivil ame o nivo de Gresye. Se nan sou sa nou menm nou la n ap pèmèt ou gade kòman popilasyon an akonpanye ansanm avèk BSAP yo menm nan lari an e y ap manifeste sou sa ki gen a wè ak ensekirite. E se konsa nou menm nou dekrete la pèmanans nan tripotay lakay pou nou pèmèt ou swiv an imaj sitiyasyon e manifestasyon sa a pou vandredi 4 avril 2025 la. Ankò yon fwa, n ap raple w ou sou pi bon rezo a, rezo ki toujou la ki pou fòme w ak enfòme w lan, li pa lòt. Bwa kale! Bwa kale! Bwa kale! Ladjèz toupatou. Jodi an, nou nan lari an, n ap mande sekirite. Leyogàn pa ka yon teritwa pèdi. Nou pèdi Gresye, nou pèdi Kafou, nou pèdi Matisan, nou pèdi Mibalè, nou sot pèdi la, nou pèdi Latibonit. Jodi a, nou menm pèp ayisyen, n ap mande CEP a pou yo ban nou mwayen, bay lapolis mwayen, bay BSAP mwayen, bay pèp ayisyen mwayen pou nou dechouke kriminèl yo. Nou bezwen pouse bandi yo jis bò dlo Maryani. Se pou task force la jwenn mwayen. Sitwayen avèk sitiyasyon difisil n ap viv Leyogàn fas avèk menas k ap fèt tanzantan avèk bandi ki deja pran Gresye kote Leyogàn se pòt gran Sid la, nou menm pèp Leyogàn nou mete tèt nou ansanm pou nou fòme yon sèl fòs pou nou mande Leta santral, se chèf CSPN nan pou voye materyèl nesesè pou fòs espesyalize yo, pou lapolis kapab goumen vizavi avèk fòs ensekirite sa k ap avanse sou nou. Nou di Leyogàn p ap pèdi, nou pa ka kite Leyogàn, dayè Leyogàn se pou nou, nou pa gen kote pou n al kache, n ap defann Leyogàn, nou voye vwa nou bay lapolis, bay chèf CSPN nan, bay tout komite, kominote espesyalize yo pou mete tèt yo ansanm pou defann Leyogàn. Bezwen pouse bandi yo ase, nou pa vle pèdi Leyogàn. Nou, jan Gresye pèdi a, nou pa vle pèdi, nou pa vle pèdi Leyogàn. Ase Leyogàn ye ansanm a Gresye l ye. Ase m ap gade moun ti Gresye yo podyab k ap dòmi nan lari, k ap prive nan lari. Nou menm nou mande pou moun ti Gresye yo, pou yo antre lakay yo, ni moun fon yo, pou yo antre lakay yo. Chak kou nou rive la, chak kou nou rive pou nou avanse, yo pa vle nou avanse, men menm mande, nou t ap avanse pi devan pou nou pouse yo. Bandi yo pa vle, yo pa vle nou antre. Kou nou rive sou plas la la, kounye a la, gon kòb ki bay pou nou pa avanse pi devan. Ase kòb la k bay la, m konn kòb ki bay la. Sa vle di misyon nou la se pou nou atake bandi yo nan Gresye? Wi, e pou nou atake bandi yo nan Gresye. Men la, pa vle bandi nan Gresye. Fò lapolis ansanm avè nou pou nou al dèyè bandi yo. Bwa kale! Bwa kale! Bwa kale! Lavyèj toupatou. Gresye vann, Gresye vann, yo vle vann Leyogàn tou. Sa vle di Gresye vann, nou pa aksepte Leyogàn vann? Non. Sa di misyon nou la jodi a se al atake bandi nan Gresye. Al atake bandi kote yo ye a. Nou pa pè? Non, nou pa pè anyen. Pa pè anyen, pa gen ki nan vòlò ki nan gouvènman ayisyen an, fò l ale. Fò fè yon tou, fò mete tout, fò fè yon tou, mete tout sa yo, antere yo, boule yo. Paske tout nèg sa yo, se vòlò yo vin vòlò nan peyi a. Yo pa regle anyen. Jan l ap vare vin sou nou an. Ok kounye a nou yon ti jan pi kalm paske bandi yo fon ti bak. Men fon ti bak la se pa li ki enpòtan pou nou. Nou vle ke leta li pran reskonsablite l pou l bay lame sa l gen bezwen, bay bsap sa l gen bezwen pou yo kapab antre lan batay la avèk nou. Paske yo tout son sèl eskiz yo gen, yo pa gen materyèl, yo pa gen ekipman pou yo fè batay la avèk nou. Men nou menm lè nou pran lari, li mèt a ti bra manchèt nou an, nou vle atake. Pafwa pou lapolis konn direksyon bandi yo, se nou menm ki sivil la ki brave danje, nou riske vi nou pou nou avanse, pou bandi yo tire sou nou, pou lapolis gen direksyon yo. N ap, mesaj pa m pou manbo, vodouyizan yo, menm jan nou ka bay bandi yo pren pou yo mete peyi a kote yo li ye a. Fò nou kapab bat di yon gwo ayibobo pou zansèt nou yo ki te batay ki ba nou endepandans la. Fò nou pa bilye kote nou soti. Fòk manbo, ongan, ongan makout yo, fòk malfektè yo antre nan batay la tou. Paske si nou antre nan batay la, nou panse peyi a ka libere. Se paske nou bilye kote nou soti. Nou kite kote nou soti k mete nou la. Zansèt nou yo pa t batay avèk gwo zam. Se avèk mwayen nou te genyen. Se nan mistik nou te pratike pou nou te kapab genyen endepandans nou. Pèp 86 la te batay, li pa t gen gwo zam nan men l. Jodi an, nou nan lari an, n ap mande sekirite Leyogàn pa ka yon teritwa pèdi. Nou pèdi Gresye, nou pèdi Kafou, nou pèdi Matisan, nou pèdi Mibalè nou sot pèdi la, nou pèdi Latibonit. Jodi a, nou menm pèp ayisyen, n ap mande CEP a pou yo ban nou mwayen, bay lapolis mwayen, bay BSAP mwayen, bay pèp ayisyen mwayen pou nou dechouke kriminèl. Bwa kale! Bwa kale! Bwa kale! Lavyèj toupatou.